Bonswa tout super abòne mwen yo, jodi an nou pral fè yon kat de vizit sou Microsoft Office Word. Donk pou sa n ap ouvri Word. Donk nou pral sou blank document epi n ale nan layout, n ale nan oryantasyon, landscape, size, n ale nan more paper size, epi la nou width, nou mete 4.3, epi nan height nou mete 3, epi nou di, n ale nan margins, la nou mete marge 0, la 0, la 0, la 0, epi nou di ok. Donk la, men fòm kat de vizit nou an, men fòm kat de vizit nou an, ok. Donk la, epi nou prale nan insert, nou pran shapes, epi nou pran circle. Epi nou ensere circle nou an la. Ok, dèske nou fin ensere circle nou an, n ale nan format, shape outline, nou di no outline. Epi nou met circle nou an la konsa. Dè ke nou fin mete l la konsa, nou klike sou li, epi n ale nan home, nou kopye, epi nou kole. Dè ke nou fin kole, n ale nan format, epi nan shape fill, epi nou ba l yon koulè. Donk mwen m ba l koulè sa. Ok, dè ke m fin ba li koulè sa, epi m di send back. Lè m fin di send back, epi m pran li, m mete li la. Ok, epi m di shape fill, m ba l koulè blan. M ale nan home, m di kopye, epi m di paste. Lè m fin di paste, m ale nan format, m di shape fill, m ba l koulè wouj. Epi la m fin bay sa koulè wouj, m seleksyone l, epi m ale di send backward. M fin di send backward, ok. Epi m di send backward ankò. M klike sou send backward 2 fwa. Ok, epi alèd de flèch yo, touch direksyonèl yo, m fonksyone avèk sa konsa. Ok, epi m vini m bay, m klike sou ble an, m di shape fill, m ba l koulè ble sa. Ok. Ok, dèske m fin ba l koulè ble sa, m ka fè yon ti avanse ti wouj lan toujou. Ok. Dakò. Epi, m peze kontwòl pou flèch lan ka ban m ti sin plis lan. M peze kontwòl epi m vini m seleksyone tout. Ok. M seleksyone tou le 3. Epi m ale nan fòma, m ale nan gwoup, epi m gwoupe yo. Donk la, m ka fè yon ti elaji sa toujou. M fè yon ti elaji li toujou. Jis pou m ka fè travay ke m vle fè a. Ok, donk la. La nou elaji li pou nou ka jwenn episè ke nou bezwen. Ok, apre ke nou fin elaji l konsa, n ale nan Home, n ale nan Insert, nou di Insert Word Art, epi nou mete carte de visite. Dè ke nou fin met carte de visite, nou seleksyone l, n ale nan Home, nou mete l an gra, epi n ale nan Font, nou mete l an Times New Roman, epi n ale nan koulè, nou mete koulè sa. Nou kite l la, n ale nan fòma, nou di align, align center, ok. Epi tou, n ale nan Home, nou fè yon doub surligne sou li. Ok, nou met carte de visite. Ok, carte de visite, ok. Epi nou vin nan Insert, nou di Insert text box, n ale nan Draw text box. Epi nou nan nou draw text box nou. Ok, mwen, epi n ale nan fòma, nou di shape fill, no fill. Nou seleksyone text box nou an, n ale nan fòma, nou di shape fill, no fill, shape outline, no outline. Epi nou vin la, nou met tèks nou an. Oh, eskize m. Nou met tèks nou an, mete Lochard Official. Ok. Lochard Official. M ap santre li. Ok. Dè ke m fin santre l, m seleksyone l, m mete l an Times New Roman, m mete l an gra, epi m silinye li yon sèl fwa. Ok. Epi m di Enter. M etire surligne lan. M desantre l. Epi m di adrès. M di Petit Goâve. Petit Goâve. Ok. Sa m mete Avenue Simmonds. Numéro Numéro 735, epi Petit Goâve. Ok, apre, mete telefòn. Plus 509 38 68 25. Ok. Seleksyone yo, la, m di remove line spacing. M ka jwenn espas pou m ekri yo. M mete pwofesyon. Enfòmatisyen. Epi m seleksyone l, m ale la, m mete l an, m mete l blan nèt. M ba l yon ti koulè gri. Dè ke m fin fè sa konsa, m vini nan Insert, Shapes, epi m mete sa la. Shape outline, m di no outline, shape fill, picture, bold form fill, epi m di Locha official. Ok. M vin la, m chwazi sa, Locha official. Ok, apre n fin ensere imaj nou an, n ale nan Picture Tools epi Format, epi n ale nan Crop, n ale nan Fit. Ok, dè ke nou fin mete li nan Fit, epi nou mete imaj nou an konsa. Nou mete imaj nou an jiske la. Ok. Nou mete li jiske la. Apre, si nou vle mete yon logo la ou pa, m pa konnen. Donk, nou ka deside mete yon logo la. Sa ka rive nou deside mete yon logo la. Mwen menm nan ka gen logo, men mwen m pa gen logo, men m ap mete yon logo kanmenm. M al nan Shape Fill, m di Picture, m di Bold. Epi, la, m ap chèche yon logo kanmenm pou m mete. Ok, donk met logo sa. Ki vle di insert, mete logo sa. Ok, met logo sa. Nòmalman. Donk se konsa ke nou prepare yon kat de vizit sou Microsoft Office Word. Donk n ap vini avèk kat de vizit ki pli pèsonalize disi semèn pwochèn. Dakò? Donk pataje videyo, kòmante, kite yon kòmantè. Mèsi bokou.